Ayisyen gon mòd e lè vandredi sen y ap fè salad. Mwen m pral montre yo mwen menm. Gade, lè Marcela vin la, e pou l koupe dwèt li. Tèlman salad sa ap gou. M pa ka tann ankò pou l vin la. M ap fè ti dekorasyon la sou salad sa la. Hey! Lè Marcela vin la. Bagay la pral grav wi. Gade, l ap resi manje yon bon manje nan vi. Fè ti dekorasyon. Lè l vin la, l ap kontan. Ayisyen gen mòd sa. Zafè limena pa konn fè diri blan avèk sòs mori. Ba l bèl ti dekorasyon. Zafè yo. Zafè yo tou. Yo pa aprann anyen. Bagay la pral grav wi. Èske nou wè koze? Wè vagabon. Wè tenten gen isi mesye. Si m pa mache la byen vit la, m rele Daniele pou l al plante pitimi avè mayi avè m wi. Li rete lakay li. Diana! Papa! M kontra Masina anba, Masina di e vini l ap vini la. Kòm li te bay, kòm Masina te bay 500 dola pou l te fè manje, m te kite fè manje a pou mwen. Al te manje a pou mwen, m ka verifye manje a, men m pa vle pou bay ti gason manje a, pou l pa ki ankò. Bagay la pral grav wi. Pa bezwen verifye l papa, lè moun nan vini la manje bagay la. Non, fòk nou, si timoun nan depanse pou l fè manje a, fòk nou ka bay manje a, bay depanse 500 dola pou l fè manje a. Sa w gen la papa? Salad li ye wi. Gwo sak salad la Jena? Ou pa wè yo? Ou pa wè m fè dekorasyon tou? Gade yon pwoblèm mezanmi, gade yon pwoblèm Jena, Jena, apa w pa pile epis la? Kibò? Èske Matinik ou ye la? Matinik ou ye la oubyen Gwadloup? Èske se kay blan ou ye la? Sa e Ayiti ou ye la wi. Ayiti ou gen 10, fanm Ayiti, Ayisyèn yo gen 10 dwèt yo wi. Kounya Jena sa w ap ban mwen la Jena? Kenbe, kenbe, kenbe! Apa sòs la e lanmè, Gianna? Apa sòs la e lanmè? Sa sòs, sa yo se pwason yo k ap navige, k ap naje. Kounye a Gianna, sa w pran mwen la? Men, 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 men. Mezanmi, ah! Mezanmi, Gianna, ah! Mezanmi, ah! Marcelo bay 500 dola pou m fè manje pou li. Mwen di w konsa, ale nan mache a, achte ti bagay pou nou ka fè ti salad, ti gratine mete sou manje a pou timoun nan, pou lè pou l ka gen anvi bay plis kòb. Enben papa e pa gratine a sa ye? Kote w vin avèk ten a pèsi sa? Ou konn wè mete ten a pèsi sou tèt manje konsa Gianna? Dekorasyon li ye papa. Gad on pwoblèm, gad on pwoblèm, gad on pwoblèm, gad on pwoblèm. Mezanmi, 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 mezanmi. Men bout pwawo. Ou konn wè met kawòt kri ma Gianna, ou konn wè met kawòt kri? Papa, ki pwoblèm mwen sa mezanmi, ki pwoblèm mwen sa? Ah! Depi l ap pale fò tout vwazinaj nan zòn nan konnen. E pou sa m pran ay papa. Chita la, chita la, chita la. Chita la, chita la mon fils. C'est mon fils Dona. Jan m te ba lapin an. Jana, Jana. Jan vin manje a. Vin manje a nan kabare a. Vin a ti dlo pou chien. Eh, Daniela, pran ti dlo pou Marcela la. Eh, lave men li. Men ni Marcela. Marcela manje a. Bagay la pral grav wi. Sa w gen la Marcela? Eskize Marcela, eskize. Ban m pase ti dlo nan figi l pou li ba. Ou genlè pa wè manje a pè a. Non, yon dekorasyon nou fè ladann wi, yon dekorasyon. Konnen vip ou ye, fòk nou fè dekorasyon. On manje nou fè men pye pwawo ladanl, kawòt kri, tomat, men grenn, men magi sou li wi pè a. Ou pa ko, vandredi si ou pa konn may manje sa yo? Mwen may manje sa yo? Li pa konn manje bon non papa, wè l konn manje k bon. L ap swe, gade timoun nan ap swe. Se pou responsabilite w non, se responsabilite w. Se sezisman wi fè m swe. Men zonyon tou an kè nan manje a. Ou pa konn wè blan ap manje zonyon? Èske ou pa konn wè blan ap manje zonyon? Se premye fwa w wè? E premye fwa w wè blan manje zonyon? M pa bezwen manje sa. M ba nou 500 dola pou nou fè yon manje e mwen manje sa pou mwen. Ou Masena? E kòb la te twò piti? Men 3000 dola. Fè yon pi gwo manje toujou. Manje sa manke, manje sa manke. Ki manje w ap manje? Fò m al fè yon ti spageti. Yon espageti? Wi. An men oke. W a pase pran espageti a pita. Piga nou fè spaghetti a, nou pa bezwen dekorasyon nan spaghetti a. Enben, mèt ale, ma chérie. Wi. Ou mèt ale. Pa gen okenn spaghetti pa fèt la. Gade figi w! E pa ou gaspiye manje a! E pa ou gaspiye, mande m si se dekorasyon evènmansyèl ou ta la, ou ta la pran, ou gaspiye manje a wi! E pa ou gaspiye. Pou ti gason ou bay 500 dola bay chita la. Defwa lè n ap pran lajan nan men moun nan mezanmi, fò n pa pran mal non. Li bay 500 dola pou pèmèt bay manje sa. E pou l pa vin la ankò. Pou bay manje sa. Gade figi w. Vye manje. Dèyè al degaje w nan manje a, menm mwen m pap manje l non. Menm mwen m pap manje l non. Menm kochon an ta bay manje sa de lòt bò a la kochon ap koupe zye wi. Mezanmi. Talè, talè. Ey, Daniela, kite sou tab la. Kite sou tab la, yo pran li. La papa. Genlè e magi. Gade m ap gade kòman w gaspiye manje a, Jana. Genlè e magi m te m pat mete nan manje a ki. Ki magi w te ba? Ou sòs gentan fete koulwa met magi ladan li. Sòs gentan fete koulwa met magi. Kounya la m pe kite nou fè mwen ou menm avè sa se de moun parèy. Se de moun parèy nou ye wi. Gade kòman w gaspiye manje a. Gade, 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 gade. Mini. Meni Jana, men lanmè a Jana, èske ou konn wè se konsa, e sòs pwa w fè? Èske sòs pwa w fè pou w ap mete bagay bon, bon. Kounya lè Marcela vin la, li pap ba nou kòb non. L ap koupe biznis la wi. Li pap bay kòb. Sa se bagay pou bay pa egal. Papa pale twò fò papa, gen moun nan zòn nan k ap tande wi. On manje pa menm gen anyen menm, lè fini tou e pou yon salad bagay la ye. E sa, sa e salad li ye? E salad li ye? Papa! Bagay la pral grav. Kounya la se pa se pa anndan wap vini, se pa lakay wap vini. Depi nan wout konsa pou wap rele papa papa. Si te gon moun te di konsa m pa la. Atò Juliana nan mache a ou soti, ou sot achte 2 grenn depaman sa yo kounya kounya la pou pran tout lari avèk bagay sa yo non Juliana. Papa e sa. Lakay Marcel grandon wi, lavi grandon pa fasil wi. Kounya la m pa di w lè w pral nan mache, se gwo bonm nan pou w pran pou al nan mache Juliana. Oubyen pou w pran gwo panye a pou al nan mache. Pou w konprann mal pou mal m ba w al achte bagay yo pou w kenbe yon sachè nan men w konsa Juliana. Fòk ou ey, fòk ou reve gran wi Juliana. Toutotan ou reve gran, fòk ou reve de gran choz dan lavi. Mezanmi, pou konprann pou pran grenn bagay sa yo, kounya la m ba w 500 goud pou al nan mache, pou al achte bagay yo. Bon gade mwen vini. Ebyen e pa fòt mwen non e chache ak chire yo pa bon tou non papa. E konbyen w achte lwil la? 20 dola. Sa vle di papa. E sa konbyen w achte li? 10 dola m achte. Enben sa fè 30 dola. Konbyen w achte kawòt la? An tou pou 100 goud yo ye. E kawòt la se yon pou 100 goud? Wi. Men papa ou twò defo. Pa fè m sa Chena, pa fè m sa. Kounya la, si w pa viv dan lekilib la, pou w pa viv dan lekilib, pou sa w konsome la est egal a sa. Se sa k fè madanm Aris la pa vle al nan mache avè w la wi. Pou ou a wi. Konbyen w achte mori a Chena? E pa pou 10 dola w te di m papa. Sa fè 60 dola. Kòman w achte kawòt la? A e kawòt sa ye papa. E kòman w achte tomat la? 10 dola papa. Sa fè 70 dola cheri. Kòman w achte pat tomat la? Wi. Kòman w achte pat tomat la Jana? M bliye konbyen papa. E pa 8 dola yo vann? Genlè sa. Sa fè 78 dola. E kòman w achte piman an? 10 dola papa. Sa fè 88 dola. Kòman w achte magi a? Papa ou pa konnen 3 pou 5 dola deja papa. Ou twò defo. 5 dola, 88, 93. Kòman w achte pèsi a? M achte l 5 dola papa. M t achte Bagay la pral grav wi. Men genlè yo pèdi. Juliana, pou w al nan mache konsa pou w pran ti piman lafyèv jòn sa yo nan men moun yo? Pou w pran ti piman lafyèv jòn sa yo, ti piman sa yo, kisa, nan ki sòs ou pral mete yo? Nan ki sòs ou pral, e mande w t al mande nan mache a, Jana? Yo te ban m. Lè w al nan mache a, nòmalman fòk ou chwazi de grann choz. Fòk ou toujou reve grann choz nan lavi pou lè ke yon moun ap ba w yon bagay, pou l ba w gwo bagay. Sou kounya la, gade, gade, men grenn piman yo, ti grenn piman lafyèv jòn sa yo, Juliana, pou w pa wont. Enben papa bagay pa chè papa. Ou konn tout bagay chè wap di sa. Sa fè 98 dola. E sachè a kòman w achte sachè a? 10 goud papa. 5 goud sachè ou vann deja la 5 goud. Ban mwen 5 goud la. Ban mwen 5 goud la ma mete sou li ma achte alimèt. Menm sa tou pa ka ret nan pòch mwen tou. Fò m fè ekonomi Juliana, fò m fè ekonomi. Si m pa fè ekonomi la, e mwen k ap wè li. Meni wi, e 5 goud ki te rete, 5 goud ki te rete. Meni papa, e jwe m t ap jwe. Ah, ok. Anben antre non, antre. Men gade, al achte yon dlo anba mwen pou m ka fè switi a. achte 25 goud sik. M pral fè manje a la kounya. Pa rete anba a! Ou ta pase kay pa la tou, m ap vini rache w anba. M pale avè w. Tande fou. Ay, semèn sa fòk mwen byen jere ekonomi an pou m pa an fayit. M pa an fayit. Epi m nan kwizin nan la a m ap brase. Ay! Kon si lapli t ap tonbe, m al soti nan m al nan mache a pa gentan vini lè mwen pou fè manje a. Jana! Pran dlo anndan pou m ka met nan sòs la. Dlo k nan bòl la, papa. Ee! Lapli ap tonbe, fè rapid, fè rapid. Al prete doum nan anba a m wi. M t al prete l deja wi. Ou mete doum nan? Wi. Al pran, mete doum nan anba dal la. M mèt ale. Solanj! Solanj! Manman w di konsa retire, retire, retire rad yo, retire rad yo sou liy nan pou li. Lapli ap tonbe. Ee! Jana! Rele Agasa, di Agasa konsa, madanm nan di konsa pou l retire dra yo sou liy nan pou li. Eh, avanse, avanse. Wi. Agasa! Men papa m ap rele w. Gade, pran gwo chodyè a, pran gwo chodyè a, mete l anba dal la. Mete gwo chodyè anba dal la pou n ka pran dlo pou n lave, pou Magasa ka lave. M pa gwo chodyè a non papa. W ap pral anba kabann nan? Gwo chodyè anba kabann nan? Li gen veso ladan l. Mezanmi lapli sa tonbe gran jounen la. E pa dat non l ap tonbe. Lapli tonbe, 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 ma bon manman. Lapli tonbe, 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 ma bon manman. Pa depi tann dat non. Lapli a la tonbe. Tande pa ba okipe m fò ta gen sou tèt ou mete bagay la e mwen menm ou pa mete sou mwen. Ayy! Mezanmi, tann dat pa pran lapli, ke lapli a tonbe pou moun yo ka plante. Ayy, m pral plante yon ti mayi la. M pral plante yon ti mayi. Oh! Sa k gen isi? Mi lapli ap tonbe, ou pa la kòman ou ye la? Lapli ap tonbe rèd la wi. Al mete yon bagay, al mete yon bagay anba dal la. Tata, men lapli ap tonbe ou vin la pa la. Eskize, eskize. Kèt! Èske chodyè a dèyè? Bagay la pral grav wi. Mete chodyè a anba lòt dal la. Ap plen tout vèso l nèt wi pandan lapli ap tonbe la. Men tata ou egzajere twò, lapli ap tonbe oh. Oh, lè lapli tonbe la moun pa mache. Moun pa vin parèt konsa. Gade! Al pran yon doum kote w simen nan mwen! Al pran yon doum anba mwen pou m ka pran dlo! Mezanmi pa la lapli a pa tonbe, pa tonbe souvan non! Non, lapli a pa tonbe souvan frè Marcel. Kounya la lè lapli ap tonbe pa la, se lakay ou rete, ou pa mache kay moun non. Ou pa mache kay moun non. Se lakay ou rete sou kabann ou, epi lè fini ou pran radyo, ou pran jounal, ou pran meteyo pou meteyo di w si se pa siklòn. Ah, ebyen frè Marcel, malgre lapli ap tonbe a, m pa ka mache vin lakay ou. Mwen ti bon fou mwen ye frè Marcel pou m pa vin lakay ou. Non, lapli ap tonbe lakay ou ale. Gianna! Leti! Vini, vini, pale, vini! Vini! Doum nan pa la non papa. Yo pa, yo, doum nan pa la? Non. An antre pa mouye nan lapli a. Mezanmi, mezanmi. Men mèt rete tou, m pap ka rete nan lapli a non. Pa la, w ap antre nan salon avèk bagay nan pye w. Ou lapli ap tonbe, w soti. Ou nan pa vire tounen w ap vin lakay moun avèk yon bagay sou tèt ou. W ap vini nan lakay moun, lapli ap tonbe pa la, m pa pran lakay moun. W ap sal nan salon an. Ah, depi lapli ap tonbe, kounye a m pa ka vin lakay ou, m pa gen pwoblèm avè w tande frè Marcel. W ap sal salon an. Ay, m pa gentan fè sos la non. Renmen pa la, na wè pita tande. Anben, Marcel, m pap ka rete non, paske kote m te, kote Juliana m te vin la, ou fèmen pòt sou mwen. Kote Juliana te vini? Wi, se yon ti kòb m te pote. Juliana pa disponib, li pa disponib, li pa disponib. Anben, yon ti kòb m te pote pou li, ebyen m pral lakay m avè l, ou di m lapli ap tonbe. Ah, ou te pote kòb pou Juliana? M te pote yon ti kòb pou li, paske. E vre, ban mwen, ban mwen. Yon ti kòb m pote pou Juliana la. M konnen nan moman la, l ap bezwen kòb la. Antre, antre, pa kite lapli mouye w. Ok. Pa kite lapli mouye w. Sa k gen isi?